Hello mes amours, m espere nou anfòm. Jodi a mwen kontan antre lakay ou avèk nouvo videyo sa. Mwen konnen anpil nan nou, nou gade feyton anpil, sitou feyton ayisyen. Nou se fanatik feyton, espesyalman Li Domine m. So, ebyen mwen pote jodi a pou nou yon gran aktè ke m konnen nou renmen anpil, ki jwe nan Li Domine m, ki se Tati Neyou. So, anpil nan nou, nou ta renmen konnen anpil bagay de Tati Neyou, nou ta renmen konnen kiyès li ye vrèman nan vi reyèl li, e ki laj li, kisa l fè nan vi l, kiyès li ye, si l s on fi ou si l s on gason, e èske li se yon masisi vre. So, pa enkyete nou, mwen pote tout ti detay sa yo, tout ti enfòmasyon sa yo pou nou nan ti bout videyo sa. Ebyen, ret gade videyo a jiska lafen pou te ka konnen tout enfòmasyon sa yo sou Tati Neyou. Avan mwen rive pi lwen nan videyo a, avan mwen ke mwen pran plis detay sou videyo sa, si w potko abòne ak chanèl la, m ap fè w sonje pou pa bliye ale fè sa kounya mes amours e aktive klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout lòt bèl videyo ke nou pral lage pa lòt ke sou chanèl sa. Ann swiv intro videyo a pandan ke nou pral abòne kounya. Merci, merci ankò yn fwa paske nou sot abòne ansanm avèk chanèl la e map di mèsi ak moun ki te la deja yo. So, sa nou pral konnen e sa nou dwe konnen de Tati Neyou. Pou n kòmanse, bon non Tati Neyou se Caleb Thelusma. So, depi nou tande Caleb Thelusma, nou gentan wè se yon non gason, se pa yon non fi. Tati Neyou se yon gason li ye, se pa yon fi. Anpil nan nou, nou te vrèman twouble de sèks Tati Neyou paske li bay trè an fanm, li bay aparans fanm nan e vizaj li tout se fanm. So, anpil nan nou, nou te twouble de sèks li. Ebyen, Tati Neyou se yon gason li ye, se pa yon fanm. Bon non li se Caleb Thelusma. Caleb Thelusma di Tati Neyou, li gen sèlman 27 lane, wi ane 2021 an ap ba li 28 an. So, li se yon chantè, li se yon dansè e entelektyèl. Lè m di entelektyèl lan, se ke apa de mond kiltirèl lan, li se yon jesyonè, li aprann gestion des affaires e li se yon kominikatè, li aprann kominikasyon, jounalis, miltimedya. E wi, Tati Neyou li gen nan tèt li, tèt li plen, li pa sèlman fè sinema, li gen anpil bagay, li gen pwofesyon. So, pou n kontinye, Tati Neyou ap travay nan òganizasyon sou kesyon dwa moun an Ayiti. So, chak jou li leve, l ap travay malgre ke li nan sinema. Li kreye tan pou sinema, li kreye tan pou vi sosyal li. So, pou n kontinye, Tati Neyou ansanm avèk karyè aktris li, karyè aktè li. So, si m di aktris, aktris se pou Tati Neyou, aktè se pou Caleb Thelusma. So, karyè aktris nou an ki se Tati Neyou, kòman li te debite nan sinema? Ebyen, li te eksplike ke li te gentan gen yon popilarite antanke chantè, wi, li te konn ap chante, li te gentan gen yon ti popilarite, m pap di yon gran popilarite, li te gentan gen yon ti popilarite, li te konn ap kolabore ansanm avèk des artistes et des musiciens. So, li te vin pèdi l, li te kanpe nan karyè mizik li akoz ke li te, yo pa t asepte, yo pa t asepte oryantasyon seksyèl li, li te oblije kanpe paske li pa t jwenn moun rele l, li pa t jwenn kolaborasyon ankò. Lè yo te vin aprann ke li se yon masisi, ok, m di mo a klè pou nou konprann. Lè yo te vin aprann ke li se yon masisi, yo te vin. Yo te vin ekate l, yo pa t rele l, yo pa t fè kolaborasyon avè l ankò. So, li te deside kanpe nan karyè mizik li. So, se poutèt sa li kontinye ansanm avèk sinema. So, li te jwe premye ti feyton li ansanm avèk Ziggy Solution. Mwen pa konnen si nou konnen ti feyton sa yo. Donk, li te kòmanse avèk Ziggy Solution. E apre, gras avèk yon zanmi l ki te fè l rankontre avèk MK, so, ki te vin fè l entegre nan MK Production an e li tou vin jwe nan Li Domine m. Donk li pa t vrèman difisil pou li paske li te yon aktè deja, li te gentan kòmanse jwe nan feyton. Se sa k fè gen de moun lè w wè yo antre nan yon pwodiksyon, ou wè touswit yo gentan al jwe paske yo te gentan gen yon, kòmsi m ta di yon karyè. Yo te gentan gen tit la deja antanke aktè. So, yon zanmi l fè l rankontre avèk MK, bon chans pou li. Epi li tou vin entegre nan ajans lan, li tou jwe nan Li Domine m. Donk se konsa nou jwenn Tati Meyou nan Li Domine m. Donk la nou pral rive nan pati ki pi enpòtan an. Pati ki pi enpòtan an, kisa li ye? Èske Tati Meyou omoseksyèl? Ebyen wi, mwen sot di sa talè a. Donk lè yo aprann ke li se yon omoseksyèl, yo tou vin pa fè kolaborasyon avè l paske yo te ekate l pou oryantasyon seksyèl li. Enben wi, Tati Meyou li se yon omoseksyèl, li renmen gason. Wi, li renmen gason. Tati Neyou, li fè prèske tout vi l antanke Tati Neyou, se konsa li eksplike l. Sa vle di ke prèske tout vi l se abiye jan nou wè li reprezante nan Li Domine m nan. So li fè prèske tout vi l konsa. Li pran lari konsa, li sòti l al nan travay konsa antanke Tati Neyou. Lè m di antanke Tati Neyou, jan ke nou wè Tati Neyou nan Li Domine m nan, se konsa li sòti l al travay, se konsa li pran lari prèske chak jou. So, Tati Neyou anpòte sou vi l. So, yon lòt bagay ke m konnen nou ta renmen konnen sou Tati Neyou e ke nou t ap tann mwen di l nan videyo a, ebyen mwen pral di l pou nou. Èske Tati Neyou li gen yon moun nan vi l aktyèlman la? Ebyen, daprè enfòmasyon, daprè sa m konnen, Tati Neyou pa gen moun nan vi l. Malerezman, Tati Neyou li pa gen yon moun nan vi l. Donk, sa ka rive ke li gen yon moun, si l gen yon moun ke li renmen, sa nou pa konnen l. Si l gen yon crush, sa nou pa konnen l. E si l gen yon ti afè, yon ti relasyon an sekrè, nou pa konnen l. Sèl sa nou konnen ke Tati Neyou li pa gen moun nan vi l aktyèlman la. Ou pa janm konnen, li ka se yon moun l ap ret tann pou l fè vi l. So, se tout ti enfòmasyon sa yo ke nou te pote sou Tati Neyou. Nou pa gen plis pou n di, nou panse ke nou di tout bagay sou Tati Neyou. So, si nou ta renmen konnen lòt bagay, anpil bagay, anpil enfòmasyon sou lòt aktris yo, sou lòt aktè yo, pa ezite di m sa nan kòmantè e di m sou ki aktè nou ta renmen mwen fè videyo pou nou. Nou ta renmen mwen chèche enfòmasyon pou nou pou m pote ba nou sou YouTube lan, di m sa nan kòmantè a epi mwen menm m ap òganize m pou nou. So, mwen espere nou kontan pou ti videyo a ke mwen te pote pou nou an. N ap di bye bye, à la prochaine, randevou pou yon lòt videyo. Ciao, ciao! Pou ou menm ki rive jiske la nan videyo a, n ap di w gran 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 mèsi si w ka rive jis la nan videyo a. Se paske ou se yon gran sipòtè e ou vrèman enpòtan sou chanèl nou an. E n ap tou raple w tou, si w potko abòne ak chanèl la, si se premye fwa w vin sou chanèl sa, n ap mande pou pase vizite chanèl la. Chanèl sa li gen anpil bèl videyo sou li e se yon chanèl divès. Sa vle di ke se yon chanèl k ap pote enfòmasyon sou tout bagay, tout sa nou ta sipoze konnen e tout sa nou pa t konnen, n ap jwenn li sou chanèl la. N ap jwenn enfòmasyon e n ap jwenn de koze edikatif sou chanèl la tou. So, n ap jwenn tout bagay, divès choz sou chanèl sa. So, abòne avèk chanèl la e pa bliye pou aktive klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo pou ka gentan jwenn li an premye. So, pa bliye kite yon like pou nou, ankouraje nou avèk travay nou an, ankouraje nou like, kòmante, e n ap di w yon gran, gran, gran mèsi ankò paske ou rive la nan videyo a. N ap di w yon gran, gran, gran mèsi, mèsi pa sifi. Si ou rive la nan videyo a, se ke ou vrèman, vrèman, vrèman enpòtan sou chanèl la, ou vrèman enpòtan pou mwen. So, mwen deside bay 3 moun 50 goud kat. Non, nou pa gen anpil, nou pa ka bay anpil, men nou fè kè m, si nou rive la, se ke n ap fè kè m kontan anpil, e mwen deside bay 3 moun 50 goud kat. So, moun ki rive la, n ap just ekri nan kòmantè a, mwen rive, e n ap mete 2 dwèt anlè. Epi, fè m wè nou, n ap jwenn kat la. Mèsi, mèsi, à la prochaine.